Dieufait Demelva se non ajan 3 sa, kounye a ki ajan 4, Direksyon Jeneral Polis lan deside onore pou bravou li te montre nan sove lavi yon timoun 3 lane bandi te kidnape lekòl li nan Okap. Direktè polis lan, pandan l t ap salye aksyon sa, eksplike kouman li te dewoule. Pi lwen, Michel-Ange Gédéon fè konnen se kategori polisye sa yo yo bezwen nan peyi a. Lè yo vin gen enfòmasyon, se nan yon latrin ke timoun sa li menm li sekestre. Pandan demach ap fèt pou yo mobilize ponpye e ot pou yo kapab desann al pran l, misye te di nou pa gen tan. Li menm, kèlkeswa le prix à payer, l ap desann pou l al pran l. Nèg di non, retire inifòm. E misye di non, lavi timoun sa dabò e avan tou. Li desann an teni de sèvis, l ap travay, misye desann anba, l al pran l, misye desann anba, li monte avè l, li pa t teni kont de odè, li pa t teni kont de matyè ki te rete sou li, sou inifòm li, se te bay timoun sa lavi. E se tip dangajman sa yo nou ap preche. Ajan Dieufait Demelva, pandan l remèsye direksyon polis lan pou rekonesans yo, mande popilasyon an pou kolabore avèk fòs polis lan pou pèmèt yo bay pi bon sèvis epi rive kwape aksyon bandi yo. Nou la, se djòb mwen pou pwoteje sèvi, byen e vi. Antouka, m ta swete voye yon gwo kout chapo tout konfrè polisye, polisyè e konfrè jounalis yo tou k ap ede popilasyon enfòme ke se nou k pou fè djòb la. Enfòmasyon trè enpòtan, sa koz enfòmasyon ki fè jounen jodi a m sove vi a, w konprann. Kontinye ede nou fè sa, paske nou sèl polisye yo pa ka fè l. Kòm konfrè ma sè jounalis, se katriyèm pouvwa sèt. Ankouraje polisye yo, ede nou fè djòb la, w konprann. Fè mesaj yo pase pou nou. Paske menm jan konfrè a te jwenn nou, li te sot nan lari, li te vin ba nou enfòmasyon, nou pa t rete tade sou li tou, nou t ale. Nou ta kontinye pou yo kontinye pou vin ban nou enfòmasyon e nou menm pou travay la plis laji. Dieufait Demelva, yon ajan 14èm pwomosyon ki kantone nan Wo di Kap, nan depatman Nò peyi an, 30 septanm pase an, te aprann yo kidnape yon timoun 3 lane nan lekòl li. Pandan enfòmasyon yo rive jwenn li, yo t al chèche timoun sa e jwenn li ki kache nan yon latrin kote bandi yo te mete l, san l pa t tann entèvansyon ponpye nan rejyon an te desann al chèche timoun sa. Pou salye aksyon polisye sa a, ki se yon ajan 3, direksyon polis nasyonal lan te deside monte grad li ki vin ajan 4 kounye a epi ofri l yon prim. Florence Lisné, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.